Oh, bon m di w bagay. Bon m di w bagay, ou te di. Li te di m gen 10 an m pa janm regle anyen nan lavi m. Bon m di w bagay, te kwè w te di m gen fè 10 an ou pa janm wè sa l regle avèk. Ou di, ou di sa. Oh, Nancy, m pa dakò avè w. Bon, fò dakò. Fò dakò te di sa, fò dakò. Non, ah non, Bernard, Bernard te mache. M pa t fè sa Magen. Se Bernard ki ap travay pandan 10 an avè w la? Bernard ap travay depi 10 an avè w? Chris, men poko gout la non Chris. Men jodi mèkredi, se bon chen mwen chita la. M ap panse avè l, tèlman fè mal mwen. Ou pa wè yon goud la? Non, tout sa fin nèt, m pa wè yon goud non. Men chita la lakay mwen, m di w di m pa konn sa m fè. Ou konnen, kay lakay mwen mwen prèske kraze, e kay madanm manman m rete. Kot telefòn nan? Sa di? Kot telefòn yo te ba ou a? Telefòn, e avè l m ap pale la wi. Ah, e sim pa w? Ou te achte sim nan? Eh, ou te achte l wi. Men, ou te achte sim nan. Konsa menm. Koko te di Mackenson pran telefòn. Te kwè di Mackenson pran telefòn nan men w? Hein, te kwè di Mackenson pran telefòn nan men w? Ki sa? Ou menm ki te di sa, ou di Mackenson pran telefòn nan nan men w ankò. E pa vre. Lè yo men yo Mackenson, Mackenson lè mwen di Mackenson, Mackenson di bon, e ou bezwen rele. On me pa depi mwen, si m ta voye l la prete telefòn. Chodyè prete pa k pran yon sèch. Men, oh, oh, chodyè prete, oh, oh. Ou konn sa k rive la? Ou wè jan Mackenson enpòtan pou ou la, ou pa t konn sa non. Ou wè, ou poko menm gen 2 semèn. Ou poko menm gen 2 semèn. Anpil, wi, wi. Hein? Eh, wi, e vre sa w di a. Ah, fò w respekte yon gran. Fò w konnen lè moun ap sipòte w sot depi anba rive anlè, ou konprann? E vre, wi. Bonjou. Ki kote w la? Ou konn kote nou ye, ou di kote nou ye ankò. Kote a ye la? Nan travay? Non, nou pa travay. Yo bloke nou. Yo bloke tou lè de paj nou an. Ni, Oh Dieu! Wi. Vre? Fanmi m nan, pa menm fè movèz, pa menm sezi. Eh, nou pa ka travay. Oh mon Dieu! Nou pa ka travay. Oh Dieu. Nou pa ka travay. Bagay la rèd nan men nou la. Bagay la rèd nan men nou. Men se vre. E pou tout moun li pa bon. Mwen m pi mal wi menm. Kòman w pi mal la? Bon, nou pa ka travay ou pi mal. Bon, nou tout menm jan. M pi mal. Bon, ki konnen mwen menm konnen ke mwen ye. M pa viv la mwen so. Ou pa konprann, lè wè m pa gen, lè wè m bare, nan Kolonbi m bare. Se lènmi m pale, ou konprann. Men si m pa gen pa la, m pa gen kòb, men moun m ap pale. Yo t ap pou mwen, men isi men ou pa ou bare nèt. Oh, ou pa, pa gen moun ki ba w yon goud anwo a menm? Oh oh, ti Gri, ki kote? Eh, bon ti Gri, granmoun ta la, se ou k ap mande m. An menm mi Gri. Ki jan w ye la? Ou kòmanse lèd anwo, ou kòmanse lèd anwo a la, m pa bezwen wè w, ou kòmanse lèd. Wi, ou kòmanse di, ou ma ka kriye, chak jou Gri. Devan Bondye, ou ka panse mwen te ba w, ou konnen jan m ka, m pa ka mande. Tout jounen, chita yon kote, kalkile. Kounye a la, w ap pran enpòtans Maken la kanmenm. Ou pa, ou te gentan di, ou te gentan ap gaye sou Maken, di sesi sela. Ou konprann, ou wè sa pa dous. Ou pa t janm panse sa non. Evin. E sa k rele lavi a, ou pa t panse sa non. Non, m pa panse sa non, Chris. Chris, m pa t panse sa non. Fò w gen respè lè moun ap pwoteje w, lè moun ap ede w, ou konprann? Eh wi, sa, sa. E mèsi a, wi. E mèsi a, Bèna, Bèna, ki te mennen nan ba sa yo. Sa Bèna te fè w? Bon, Bèna madichon ko pye l kase. Ou konn aksidan pa de. Pye l kase pou pye madanm ou. Chris, Chris. Nèg la di ou pral dèyè Serafen, pyè sa sèlman. Ou fache, ou pran boutèy, ou kraze, sesi sela, fè w bon bagay. Si nou vle m poze l kesyon, fè m poze l kesyon. Mwen apèl la koupe, sa w te gen la? Oh, non, m pa ta pou, oh, mezanmi, m pa ta ka fèmen sou ou konsa, m pa konsa, ou konnen m pa konsa. Non, m pa ta fè sa. Di l, di l kijan vi a ye pou li san Maken. Kijan bagay yo ye pou ou la aprè Maken pa avè w la? Kòman bagay yo ye pou ou? Men kijan bagay yo ye nan men w la, ou konnen. A men sa k pase la, Maken, Maken te bon pou ou anpil. E pa ri, e pa ri pou ou. Maken te bon pou ou anpil. Anpil, anpil. E pou te konn ap derespekte l konsa ou menm? Bon, mwen ou fè m wont, ou fè m wont. Mwen t al chèche w la ou fè m wont. Non, chak, non, chak lè ou joure, chak lè ou joure Maken ou fè m wont paske kòmsi mwen se yon frèt m al dèyè ki pou vin bat Maken kote l ye a. Ou joure l. Ok. Ou pa joure l la? Ou pa joure l la? Ou di l gen 10 an. Ou di 10 an ou pa janm wè sa l fè a 10 an nan. Ou di gad chita, ou genlè konn se yon gran nèg ou ye. Ou genlè bliye. Ah, m ap fèmen, m ap fèmen wi. Ou fò dakò de di yo wi, m ap fèmen wi. Non, bon, bon, èske ou pa t di sa vre? Maken pa ban m nan non, mwen avè w k ap pale, Maken pa ban m nan non. M di w èske ou pa t di sa, èske ou pa t di konsa, ou gad chita w tankou yon gran nèg, èske ou pa t di sa? Non, èske ou konnen yon moun ka ba w paspò? Pa ka di l pa gran nèg, ki yo fè konnen l te ka ba w paspò? E di l konsa ke jan l te di a, li di l oh, oh, li ta di l ap, li di l ap met sekrè m deyò, l pral avili m. Di l sa l t ap fè, l pa di. Ok, ok, bon m di w bagay. Bon m di w bagay. Ou te di w ap met sekrè Maken deyò. Enhen, ki sekrè? Ou te di w pral met sekrè l deyò. Men kisa w ta pral di sou li la a menm? Di m non, li pa ban m, li pa ban m nan non. M pa, ou konnen m pa ba w la la, m gentan al nan otèl la. Kisa l te fè? Kisa l te fè ki mal? Kisa l te fè ki mal menm? Di m kisa l te fè ki mal? Non, bon, bon, bon. Ou ta met sekrè l deyò, monchè. Tou di m sa l te fè a. M pa avè l la, non. Ou ka di m, ou ka di m, ou konnen baz mwen.